Pou jan m pou kont mwen la, si medam yo te vini la, m ta ba yo de twa blag. M ta fè kè a yo kontan men m pa janm wè yo. Jodi a yo pa vin wè mwen. M ap gade pou m wè si yo pa vin wè m, m a rele yo. Bonè. Respè. Oh, medam sa yo. Bonsoir. Kòman nou ye? Chita non, mes chè. Chita. E ki pou k voye nou isi a la, m pa janm tande nou. Sèl nou ki konnen ri pa yo. Enben se paske nou kounye a m konnen dèyè a zen nou vini se sa k fè nou la. Tankou w te konnen. M pa kwè nou gen blag jodi a, pa gen blag. Nou chita lakay la nou pa fè anyen nou vini la. Bon ni mwen menm tou wi apèn m ap panse a nou la m di si medam yo te vini la nou ta kale kèk ti blag an nou. Rido ki tonbe sou tèt nou. Kapab sa vrèman. Pitit, m konnen se dèyè a blag nou vini. Se sa wi. Nou wè ti lepè sa k ap pase la. M pral ban nou yon blag sou li piti. Hey, se sa m ap tann. Adye, men fò l fin pase, paske si m tande se yon malfektè li ka tiye nou. Oh, depi nan lay m wè sa. Medam, nou wè lepè sa ki sot pase la? Wi. Li manje 40 tèt lam avèk 2 chasè espageti. E pa ti espageti piti yo non, gwo chasè yo. 40 tèt lam. Bon, sa k pi dwa nou pa konnen. L ale nan ravin la, li dwalè. Pandan yon kochon ap vini, li di kochon an, O, rele gou m ap ka fin manje, l bay chèche ranfò.